Bon sole, bon sole avèk tout Ayisyen k ap viv ann Ayiti e k ap viv aleksteryè Ayiti, ki se manman nou Gaya, papa nou Solèy la. Mwen salwe nou tout nan non zansèt yo. E mwen salwe nou tout nan non enèji, spirituality, nou rele Èzili Dantò. Jodi a se samdi, mwen konnen anpil nou menm ki nan spirityalite vodou onore jou sa avèk fanm vanyan sa, fanm defandè sa, enèji petwo sa, ki sinifi dife, ki mache avèk Ogou Feray. Fanm sa ki konekte avèk kouzen Zaka, ki reprezante agrikilti ann Ayiti. Enèji, ki pa yon imen, ki sèlman yon sekrè jewometri ansyen endijèn, endijèn zansèt nou yo ki te ba nou edikasyon sa a, nou rele yo indigenous, men anpil Ayisyen konnen Taínos, ki se zansèt nou, ki se nou. Se pa koulè sa y ap montre nou nan Google lè n al taype Taínos ann Ayiti. Ebyen, se te, yo te gen tribe pa yo, sitou nan Leyogàn. Nou te rele yo Arawak Taíno, ki te gen 5 kasika. Kote n ap rele lil ki nan lil Ayiti, kote n ap rele Sendomeng kounye a, te gen yon kasika, Leyogàn, kasika, plizyè kote, sitou Anakawona. Lil Ayiti an te gen 5 kasika avèk kote zansèt nou yo ki te gen different chairman, ki te gen different chief, queen, ki t ap dirije kominote sa pou fè travay espirityalite yo, avèk anpil nou menm ki te soti nan wès lan, oubyen nan tout lòt kote nan planèt la, lè kriminèl Christopher Columbus te prèske detwi tout pou richès peyi sa a, enben gen anpil nou menm ki te oblije rive sou tè sa a, nou te vin fè yon sèl avèk zansèt nou yo ki ba nou lil sa a, jodi a nou rele Ayiti, menm si w tande nou tande lòt bò pati lil lan ki rele Sendomeng, se yon sèl lil li ye, Ayiti. Mwen di ago, ago, mwen salouwe Mèt Gran Chemen, ki se enèji espirityalite ki ouvri pòt pou Papa Legba ka antre. Mwen di Awochenago, Ayibobo, ago, ak enèji fòs Mèt Legba ki reprezante ouvri baryè, ouvri kafou pou ni lè mò, ni lè vivan, ni lè vizib, ni lè pa envizib nan spiritual realm nan e nan physical realm nan. Mwen salwe w, gwo potorik enèji sa. Ki pa yon imen, nou pa imen, jewometrik sekrè, jewometrik quantum, ki se lanati, zansèt nou yo, te kreye pou nou te ka kominike nan physical realm sa a, pou nou te ka konekte soti nan physical lan e nan spiritual realm nan, yo pa imen, se pa imen yo ye. Yo se enèji. Ou pa ka chanje enèji, ou pa ka detri enèji. Enèji sèlman ka amyoun, li ka amyoute, ou pa ka fè anyen avèk li. It just is, se sa li ye. Ebyen, m ap salouwe marasa kay, marasa bwa, timoun nou yo, ki se pi gwo enèji nan tout planèt la, ni nan spiritual realm nan, ni nan physical realm nan. Sitou nan ansyen Kemet, lè n ap tande li nan Bib yo te ba nou an, Kayen touye Abèl, se istwa nou yo pran, de kounye a nou rele Ewou ki OS avèk 7, se istwa sa yo pran, yo mete nan Bib sa a ba nou, yo di nou Kayen te touye Abèl. Se de marasa yo te ye. Marasa jwe anpil wol kote n ap ki nan pati Alkaboulann kote modèn non nou rele Afrik jodi a. Ayiti ankò, nou gen Dosou, nou gen Dosa, nou gen Marasa kay, Marasa bwa, nou gen Ti Tchovi yo ki play anpil wol ann Ayiti, men koz de relijyon, esklavaj mantal fè Ayisyen, jan de modèn Ayisyen nou gen kounya pa konn valè marasa timoun yo, ti tchovi yo, yo pa konn valè yo. Gen anpil Ayisyen konn arive gate timoun sa yo. Si timoun sa yo fèt on jimo, on jimèl, sa vle di yo fèt nan menm moman, mwens de yon segonn, timoun sa yo se marasa ki sanble yo ye. Men si l fèt petèt on 20, 30 minit apre, yo marasa, men yo pa, kòman w ka di sa, men yo pa marasa pou di w, m pa wè kòman m ka dekrive sa an kreyòl. Yo pa Niko Twins, yo pa marasa jan nou, jan ke nou menm nou konnen yo a. Donk ou gen marasa, li fèt, timoun yo gen yon sèl ze, yo fèt nan yon sèl ze. E ou gen marasa tou, timoun sa yo, yo fèt nan de diferan ze. Timoun sa yo pa, yo marasa, yo fèt menm jou, men yo pa marasa pou di w ki gen yon relasyon, koneksyon ansanm twòp. Apre sa nou gen jimo yo, sa ki fèt touswit apre marasa yo. Mwen saloure nou timoun yo, ti tchovi yo, mwen saloure nou nan fòs, se pa imen, nan fòs jewometrik vè nou yo. Men, kòm nou nan fiziko wèm nan tou, nou toujou onè respekte timoun marasa yo ki fèt nan fiziko kò sa. Nou konn ki valè w, ki responsablite w nan kò fizik la ansanm avèk nou, e nou konn kisa w reprezante nan sou tè sa, manman latè Gaya, ke ki move nan yon dimansyon ki pi wo, lè nou, lè manman Gaya te nan fiziko tè sa, ki te twazyèm dimansyon, kounye a manman nou Gaya, li move sou senkyèm dimansyon. Sa vle di, twazyèm dimansyon se yon tè ki vrèman dent, se yon tè ki lou, ki pa menm jan avèk senkyèm dimansyon an. Lè nou di dimansyon, nou rele l konsyans nivo nou. Nan konsyans level ke nou kontinye. Li pa yon fiziko. Ebyen, manman nou, Gaya, pa nan twazyèm dimansyon ankò. Tankou nou te ka rele l Dantò. Tankou nou te ka rele li, nou rele l Gaya, but non, non ke nou bay enèji yo, n ap rele l manman Dantò, ki se manman nou latè. Ou te mèt nenpòt doktè, ou te mèt nenpòt sa w te ye la. Si latè pa ba w manje, w ap mouri. Nou pa ka pa onè, respekte tè sa a avèk solèy la, a ti sole. E pa limyè refleksyon w ap gade anlè syèl la non, sa nou rele syèl la, nan nyaj la anlè a non. Vrèman solèy nou an, se yon dòk enèji l ye. Ou pa ka wè l. Si w te ka wè l, ou t ap mouri. Ou pa t ap ka pa egziste solèy sa a. La, lè n ap gade lè maten kote solèy la leve a, sa se refleksyon solèy la nou ka wè. Men orijino solèy la, li tèlman, li wouj, li gon pati nwa ladan l, li tèlman fò, l tèlman pwisans, ou pa t ap kapab reziste l. Men solèy sa a tou, si l fè 3 semèn li pa parèt nan fiziko tè sa pou nou ki pou grandi manje yo, ki pou nou menm ba nou enèji plant yo, pye bwa yo, dlo yo, bèt yo, tout sa nou bezwen pou n viv. Nan apre 3 semèn si n pa wè solèy la, nou tout ap disparèt. Nou tout ap mouri. Plant yo, nou p ap gen manje, nou pa ka fè 3 semèn pou manman nou, lanati, papa nou, solèy la, pou l pa parèt. Si l pa parèt, nou p ap kapab viv nan fiziko tè sa. Minis Azak Amede, mwen salwe w avèk madanm ou Ayizan, mwen salwe nou avèk tout fòs enèji ki travay avèk ou, sitou Dantò, m kwè Ogou travay avèk ou tou, paske Ogou se li menm ki prepare wou sa, manchèt sa, digo sa k nan men w lè w ap travay latè. Se Ogou ki, se enèji Ogou ki fè yo. E manman latè tou, paske bwa ki konekte avèk wou a, pikwa a, ke w ap penetre tè sa a, pou w ka prepare l pou plante sid lan, grenn mayi a, grenn pwa a, mango a, pitimi an, tout sa nou konnen nou bezwen sou tè sa a. Se avèk pye bwa a ki pou ba nou li, pou nou jwenn, pou nou fè manch pikwa a, pou nou fè manch wou an, pou nou ka sekle. Menm digo a tou nou fè manch ansanm avèk li. Mwen vle salouwe w. Mwen di lanati mèsi pou tout sa l fè e pou tout sa l ap kontinye fè. E mwen salouwe zansèt yo. Sitou papa nou, papa nasyon sa, papa Ayiti, Anpi Jean Jacques Premye Desalin. Mwen salouwe w. Awochenago pou ou. Mwen renmen w anpil. E mèsi pou opòtinite m te genyen. Mwen te nan militeri avèk ou lè ou te pou revolisyon 1803, 1804 la, Jean Jacques Dessalines. I love you. I always gonna love you, Jean Jacques Dessalines. Mwen renmen w anpil from the bottom of my heart. Kapwa Lamò, Boukman, Cécile Fatima. Toussaint Louverture, nou renmen w tou, ou te fè pati travay pa w la. Christophe, nou renmen w. Tout sa k te play wòl, tout ras nou yo ki te play wòl, ni sa k te sanble avèk nou, ni sa k pa t sanble avèk nou. Nou di nou tout mèsi ki te play on gwo wòl nan revolisyon Ayiti sa a. Dènye gwo gason potorik gason ki te play dènye wòl pou peyi sa a, se te Chalmay Peral. Mwen salwe w, brother. Mwen di w mèsi. Love and light to you. Peace. Nou bezwen enèji w an Ayiti toujou. Pase Ayiti toujou anba kolonize yo. Ayiti toujou anba konze yo. Ayiti toujou anba Ewopeyen yo. Spain. Nou bezwen w. Enèji w retounen back nan peyi espesyal sa a. E mwen salwe tèt mwen. Yo di samdi m te gen travay pou m fè. Men m prepare yon videyo sou agrikilti, m prepare l pou nou Ayiti, ki toujou ap rele, nou pa gen manje, nou grangou. Ayiti gen tout sa nou bezwen pou nou viv. Se parese nou, se renmen tou pare nou, se renmen manje, manje enpòte ke nou pa menm ka achte ki fè n ap rele nou grangou an Ayiti. Paske lè n al Sendomeng, lè n al Brezil, lè n al Chili, nou pa gen pwoblèm pou n travay nan jaden. Men lè nou Ayiti, nou tèlman konplekse, nou tèlman prejije, nou twouve ke nou p ap travay latè, nou tout se Pòtoprens nou vin chita, n ap grate santi. Mwen menm, pye m atè a, m wè pwovens yo. Gen lavi an pwovens. Tè yo rete atè. Kounye a, pi fò nou menm, depi sou Mateli, se nan motosiklèt biznis nou antre. E ki pa bon pou sante nou. Ki pa bon pou motè sa a, kote n ap kouri 24 sou 24 la. Ki pa bon pou nou, pase l pa bon pou senti nou, li pa bon pou pati jenital nou, kote grenn nou chita sou yon motè k ap ponpe 24 sou 24, ki pa bon pou sante nou ditou. Jenn gason sa yo ki refize travay latè, ki refize rete lekòl, ki refize aprann yon pwofesyon teknik, ki refize aprann anyen, yo tout se nan yon biznis moto yo ye. Men anpil nou menm mouri mal tou. Anpil nou menm mouri nan aksidan. Anpil nou menm ki, sitou nou menm ki nan fè toutè pou bandi yo, anpil nou menm pase pa egzekitiv nan lari a lè bal ap tire, oubyen lè yo kenbe nou nan fè toutè pou yon pakèt jenn fanm, jenn gason teworis ki an Ayiti, k ap kidnape pèp la, k ap kreye ensekirite pou pèp la. Anpil nou menm pase mal. M panse si nou te rete andeyò, nou t ap travay latè, nou t ap jwenn manje pou nou manje, nou t ap jwenn manje pou n al vann nan mache, pou nou achte sa nou pa genyen. Pa egzanp, nou pa fè gaz, gon seri de pwodui nou pa fè, nou pa fè alimèt, nou pa fè lwil, nou gon bann bagay nou pa fè, nou fè gadinay bèt, nou plante, nou t ap vann sa nou pa genyen pou nou ke achte sa nou genyen. Men kounye a nou tout se nan on peyi, on Pòtoprens, se nan on kapital ki santi, ki plen a fatra, ki pa pwòp, ki pa gen sekirite, se yon bann ti kay sou kay, sou konn bidonvil. Ayiti kounye a nan Pòtoprens, pa gen moun anwo, moun anba, lè w ap gade, se yon peyi santi nan Pòtoprens, men se la nou tout bezwen vin bwase pou nou ap grate santi, jwe domino, bwè tafya, fimen sigarèt, fè krèy, paske kounye a nou jwenn sosyo rezo yo pou n ap fè krèy nan tiktak, nan Facebook, nan WhatsApp, se chita fè tripotay, grennen pitit avèk jenn fanm chak kote nou pase, nou pa ka okipe yo, nou pa ka okipe tèt nou, nou pa ka voye yo lekòl, nou pa ka ba yo manje, se zen, se sou zen nou kanpe ap veye moun k ap moute nan lari a, k ap degaje yo, veye yo pou nou vòlò sa yo gen nan men yo. Se sa. Men Ayiti pa gen sa n ap rele jan nou panse gen grangou an Ayiti, pa gen grangou an Ayiti. Pase m tcheke tout pwovens yo, manje ap gaspiye. Sitou depi lè Matisan vin bloke. Sitou nan sid lan, m pa gon kote m tcheke pa gen manje. Men se nou menm ki vle rete nan liks, nan yon tou santi nan Pòtoprens, ki fè ke nou toujou nan lari a ap rele anmwe lavi a chè, nou pa gen manje. Menm dlo nou pa ka jwenn pou nou sèvi. Sa vle di nou pa gen eskiz pou nou menm jenn fanm, jenn gason. Sitou lè nou jwenn yon rezo medya an liy yo, pou n ap ouvè gagann nou, pou n ap rele dèyè yon gouvènman ki koranpi, Ke se te Moïse, ke se te Martelly, ke se te Ariel pou le moman la, nou pa gen lidè, nou pa gen gouvènman, nou pa t janm te gen lidè. Apati dojoudiwi, pèp ayisyen, on sèl lidè peyi Ayiti te genyen, li te rele Jean Jacques Dessalines. Depi nou te fin etenn souf li 1806, depi lè sa a, fènwa te sou Ayiti jiska no jou 2023. Ok? M te vle fè yon ti parantèz pou nou. Ayiti pa gen lafen, Ayiti pa gen grangou, se nou menm ki kreye grangou a. Paske nou pap travay, nou pa vle travay latè ankò, yon peyi ki pa ka bay tèt li manje se yon peyi k ap rete nan pòvrete. Paske w ap bezwen lajan pou w al achte enpòte menm la a Sendomeng. L ap koute w lajan. Eske w ap travay? Kote travay ki gen an Ayiti? Lè fini, menm si w t ap travay, eske tout sa w travay ou ka pran l pou w manje l? Lè w manje l, lè w vin gen yon tèt fè mal, madanm ou, lè gen lanmò lakay ou, kòman w ap ka pran reskonsablite? Kounye a w pral fè eskont, ou pral prete nan men moun. Si w p ap travay, ou pa ka prete nan men moun. Kote w pral jwenn li pou remèt? Kounye a, lè w al prete, lè w pa ka remèt kòb sa, kisa w pral fè? Ou pral bat moun? Ou pral voye fè asasine moun ki prete w kòb la? Paske m konnen se sa nou fè pi byen. M pral fèmen parantèz sa, m pral pale avèk nou de agrikilti. Pèp ayisyen, m konnen nou se yon pèp ki toujou ap viv sou emosyon. Yon moun ki sou emosyon se yon moun ki pa ka mete desizyon. Yon moun ki toujou, nenpòt ti bagay li rele anmwe, li pa menm konn poukisa l rele anmwe a, se yon moun ki danje avèk tèt li, avèk lanati. Mesay mwen gen pou nou jodi a. Pou bèl nouriti m ap gade sitou nan zòn Benè, Kòt de Fè anba Jakmèl, Jeremi, Okap. Pou manje m ap gade ki gen nan peyi sa. Tout pwovens yo. Moun n ap rele moun mòn yo. Pou manje m ap gade nan zòn pwovens yo. Ayiti, Ayisyen, ou pa ta sipoze rele w grangou. Sitou manje òganik nou yo. Men nou tèlman vin konplekse, si nou pa manje poul santi, poul nan glas, poul mouri, zèl kodenn, pye kodenn, kou kodenn, salami pouri, nou pa konn ki vyann yo fè yo, yo fè yo avèk ni trip moun, ni po moun, ni vyann chyen, nou pa konnen. Lè nou manje yon salami avèk yon boloni, nou pa konnen. Paske se yon pakèt vye vyann yo melanje ansanm, yo moulen li, yo vin fè salami sa a ba ou. Lè w manje vyann moulen, si se pa ou menm ki prepare vyann moulen, ou pran vyann bèf la oubyen vyann poul la, oubyen vyann, nenpòt vyann nan, ou moulen l pou kont ou. Ou wè se ou k moulen vyann sa a. Ou pa konnen sa k nan vyann nan. Anpil nou menm konnen manje cheeseburger, manje pizza se yon liks li ye. Non, sa se junk, junk, junk food. Sa se, pizza a se farin boukannen avèk sòs li ye. Ou mete vyann ladan l, ou met zonyon ladan l. Se farin boukannen a sòs, se pa yon liks li ye. Cheeseburger a se manje fatra, manje k ap ba ou kolestewòl, manje k ap fè w malad. Sa se pa yon liks. Vye soda n ap bwè a, vye soda sa yo, se pa pou di w soda nou te konn fè lontan tankou lakouwòn. Menm lakouwòn nan nou pa sipoze bwè l twòp. Men tout vye soda n ap bwè kounye a yo, vye gazez yo, apre de, apre tranbleman de tè sa a, se yo menm ki ba nou hypotension. Se yo menm ki fè nou malad. Se yo menm ki fè nou vin dyabèt. Se yo menm ki fè lè w ap gade fanm yo kounye a avèk gason yo, yo, yo pa ansent, men lè w gade yo, yo ansent 10 mwa, yo pa ka akouche. Tout sa, se maladi, vye manje enpòte n ap manje, vye gazez yo n ap bwè, vye dlo pouri yo nan sachè yo n ap bwè. Nou te gen dwa bwè yon dlo yon boutèy dlo kouligann, depi l byen prepare. Men, vye dlo n ap bwè, lè nou te konn bwè dlo sous nou, lè nou te konn manje nan kwi, lè nou te konn bwè dlo nan kanari, nan krich, nou pa t konn wè fanm nou yo, gason nou yo, yo sanble yo gen 10 mwa depi yo ansent, vant yo pi gwo pase vant yon bèf, e yo p ap janm akouche. Tout se matyè fekal ki anndan vant ou, ou pa jete yo, se yo menm k ap kontinye. Tout sa w manje, l ap rete anndan w. E depi ou plen matyè fekal anndan w, ou pa al nan twalèt souvan pou debarase w avèk yo, li pral retounen nan san w. Ou wè, li ka vin fè bouton soti nan figi w. Si l pa fè bouton, l ap vin tounen yon lik anndan w. Kounye a, li pral fè w malad. L ap ba w depresyon. L ap vin fè w, ou pa ka panse a tèt ou. W ap gen tout kalte pwoblèm. Tout moun ou wè ki gwo, men gwòsè vant yo. Gen gason, vant li, fò di se yon vant baskètbòl. Tout se matyè fekal ki anndan l, li pa janm ka jete yo. Ebyen moun sa yo se yon moun li wè moun nan ap mache, yon moun malad li ye. Pase moun sa, li, si l pase yon gaz la, gaz sa l pase a, la fout touye w. Tankou nou di si moun sa fè yon kout pete, kout pete sa, la fout touye w kote w ye a. Moun sa, bouch yo konn gen movèz odè. Sa vle di, fò gen yon kote pou matyè fekal la degaje. Sa vle di se matyè fekal yo ki anndan w ki pa degaje a, se yo menm ki vin fè il fò yo jwenn yon kote pou yo degaje pase nan po nou, nou espire nan po nou. Fò l jwenn yon kote pou l degaje kanmenm. Ok? Sa se yon lòt parantèz mwen ouvè pou nou. M pral kanpe sou agrikilti lan, pase m pa vle fè videyo a long. Ayiti se pa yon peyi ki pòv avèk agrikilti. Peyi entènasyonal yo ap toujou met nan tèt ou Ayiti pòv. Se plan yo, se ajenda yo pou yo detri nou. Mantalman, espirityaliteman, konsyansman, fizikman, edikasyonman. Se plan yo pou detri nou. Ou pa wè plan yo se ba nou viza fè nou kouri kite Ayiti, yo menm yo gen plan pou yo pral pran peyi sa. Talè anpil Ayisyen k ap kouri kite Ayiti, w ap bezwen yon viza pou retounen an Ayiti, ou p ap kapab. Yo te kreye plan pou nou kouri al Brezil, yo te gen plan pou nou kouri al Chili, yo te gen plan pou nou kite kouri ale Dominican Republic, yo te gen plan pou nou kouri pran bato ale anba pon Texas, yo te gen plan pou nou kouri ale Mexico, nou konnen lè nou rive nan Mexico border lan, n ap vin tonbe Ozetazini, Kanada, an Frans, California. Enben yo gen plan pou nou, pou yo detri nou, yo fè tout sa yo kapab pou yo detri nou, men yo wè yo pa kapab fè l jan pou yo ta fè l la, e pa bliye yo te gen plan pou yo te detri nou tou avèk kowona viris lan. Tout sa yo fè, yo wè yo pa genyen. Yo gen plan, yo wè yo te bezwen detri nou avèk tranblemandetè 2010 lan. Apre sa, yo floche Brezil military, Nasyonzini floche twalèt yo nan menn dlo nou nan Latibonit. Yo wè yo pa touye nou tout, pase kolera sa touye plis moun ke tranblemandetè a. Kounye a yo di pèp sa, kisa m pral fè avèk yo pou m detri yo pase m bezwen pran tè sa nan men yo. Enben kounye a yo pote yon depòtasyon klasik ba nou, kounye a yo ofri nou viza Baden. Apre sa gen anpil lòt peyi, m wè ki ofri nou viza tou pou nou vini gratis, menm an Afrik. Tout sa se plan yo, tout sa se ajenda yo pou nou kite peyi an, pase se yon peyi ki plen richès ladan l, sitou natirèl richès nou yo, yo bezwen peyi sa a pou yo. Lè w gade gen anpil Ayisyen nou ki te tonbe jis nan Lawousi, yo an Chin, Ayisyen nan tout planèt la. Men, y ap rele anmwe apre ennan, dezan pou yo retounen ann Ayiti. Kote yo jwenn lajan US sa a pou y ap depanse, pou y al gaspiye nan peyi lòt moun, mwen pa konnen. Pase nou se yon pèp ki tèlman fou, si yon moun di m ou gen yon moso tè pou w ap vann li pou w al nan peyi etranje, ou se yon moun lanati ta sipoze aji ansanm avèk ou. Lanati ta sipoze vanje avèk ou. Paske ou pa vann tè, tè se richès li ye. Ou pa vann tè pou al lekòl. Ou pa vann tè pou ale pati, ale nan lòt peyi. Ou pa vann tè pou paspò. Ou pa vann tè pou viza. Ok? Si w se yon fanmi w ki fil rezidans pou ou, w ap tann lè yo rele w pou rezidans lan. Pase viza se yon sòt de koutwazi touris li ye pou vizite yon peyi. Se pa pou vin chita, pou kite viza sa espire nan men w, kounye a w pa konn ni pou moute ni pou desann. Pa gen moun peyi etranje k ap chita gade w, okipe w avèk yon viza nan men w paske li p ap gen opòtinite finans sa yo pou okipe w nan peyi etranje. Peyi etranje se pa yon peyi ki fasil li ye. Nenpòt peyi a, te mèt Mexico, te mèt nenpòt peyi etranje a. Si w menm ou pa ka leve pou al bay bouda w 4 kalòt pou al travay avèk tèt ou pou bay tèt ou lavi, m pa konnen si nan lòt peyi yo, si yo leta ede yo, yo menm yo ka bote fanmi adwat agoch vin mete lakay yo ilegalman, m pa ka pale pou moun sa yo. Men mwen menm m ka viv isit nan Ozetazini, m konn kòman sistèm nan ye. Ebyen, sitou anpil nou menm, gen yon lwa 42 ki sot pase la pou bodè Mexico, nou menm ki te konn ap kouri kite Ayiti. Paske si w ap kite Ayiti pou ensekirite, kote w ta sipoze mande azil, se kote ki pi pre pou ou a. Pa egzanp, tout Ayisyen k ap kouri pou ensekirite ann Ayiti, yo ta sipoze mande azil nan Dominican Republic. Se pa Chili, se pa Brezil, se pa Mexico, se pa Trinidad, se pa Ozetazini, se pa Kanada, se pa an Frans. Lè w ap kouri pou ensekirite, peyi ki pi pre pou ou a, se la w ale. Anben, Ozetazini, gouvènman, depatman leta konnen ki jwèt magouy nou menm pèp ayisyen n ap fè e nou toujou ap fè. Anben, gen anpil nou menm la ki sou bòdè Mexico a, yo pral tounen nou ann Ayiti. Ok? Anpil nou menm se blofè nou ye, se sou blòf n ap viv, nou se yon pèp ki pa janm vle tande verite paske moral nou, konsyans nou mouri deja trè lontan. Nou pa vle tande larezon. Anben, m t ap tande yon avoka nan Theriel Thelus yè swa, avoka sa a di li menm, li se, li respekte lalwa, li gen etik lakay li, fò l bay verite a jan li a, se pa tankou anpil avoka ayisyen bò katredal k ap viv nan Ozetazini tou, ki bezwen fè lajan, k ap ba nou mantò. So, Li di nou, menm si n te antre nan bodè Meksiko a, nou gen yon timoun nan men nou, nou te fè Chili, nou te fè Brezil, nou te fè Meksiko, timoun sa a, menm si l te gen paspò Chili, Brezil, Meksiko, depi timoun sa a poko gen 18 an, y ap retounen timoun sa a ansanm avèk ou nan peyi w ann Ayiti. Paske si w te Meksiko, ou te gentan gen rezidans, ou te Chili, ou te Brezil, ou te gentan ap degaje w, ou gen rezidans pou w rete la. Kounye a ou bat bouda w, ou bezwen vini nan peyi y ap rele peyi ki gen kote lwil avèk siwo myèl, kote ki gen richès, ou te bezwen vin goute richès la tou, anben anpil nou menm se sa k pral pase nou la nan bodè Meksiko a. Ok? So, timoun sa toutan l potko gen 18 an, timoun sa se Ayisyen l ye. Ok? Kote manman l ye, papa l ye, se la l ap ye. Ou oblije ap tounen Ayiti avèk timoun sa e ou te gentan nan yon peyi ou t ap viv, ou t ap degaje w, pitit ou gen papye nan peyi an, kounye a ou te twouve peyi sa pa t bon pou ou, se nan peyi kote myèl la ye, se la pou te vini. Anben, sa se yon lòt parantèz mwen ouvè pou nou, kòm nou p ap tande sa m ap di nou an, men m te tande enfòmasyon nan Theriel Thelus avèk yon avoka, mwen te oblije ouvè yon parantèz sou sa. Pase se sou menm agrikilti sa a m ap pale nou. N ap kouri kite Ayiti, nou pa vle travay agrikilti, men nou pral fè l nan lòt peyi. Dakò? M fèmen parantèz sa a. Ok, USAID, FMI, bank yo, gouvènman entènasyonal la toujou mete Ayiti se yon peyi ki pi pòv nan atmosfè la. Se pa vre ditou, nou menm Ayisyen nou konnen Ayiti pa pòv. Ayiti gen tout richès li, ni nan natirèl risòs, ni nan agrikilti, Ayiti se peyi ki pli fètil nan agrikilti pase tout peyi nan Karibeyen nan. Menm nan jeyografi nou, lè nou te lekòl, menm si se yon lekòl tèt anba, Yo te di nou sa. Ayiti se yon tè ki tèlman beni, manman nou Gaya, Dantò, tè sa a, ou te mèt grate l ou mete yon grenn mayi, w ap jwenn plizyè zepi mayi pou manje apre. Nenpòt sa w mete nan tè ann Ayiti, l ap grandi. Kòm nou se yon pèp ki vrèman ignoran kounye a, nou rejete espirityalite zansèt nou yo, nou pa respekte onè zansèt nou yo, pase lè tè sa te konn ap bay anpil manje fre, lè sa nou te konekte avèk fòs peyi a, egregò peyi a. Ok? Ke n ap rele vodou. Men kounye a 99.9 Ayisyen se kretyen nou ye. Menm sa ki di w yo katolik yo, nou se kretyen. Paske pwotestan soti nan kretyen. Katolik yo, se menm ewopeyen yo, women yo, se menm moun k ap rele tèt yo e joudayis k ap rele tèt yo pèp, pèp Bondye a. Se nou menm nan. Relijyon se lèzòm ki kreye l. Pa gen okenn Jezi ki te egziste. Non mesye sa a pa t rele Jezi non, li te rele Ben Jozèf, li te rele Jachoua Ben Jozèf, ki te nan Palestinyen, ki pa t nwa, I mean, ki pa t on je vèt, on cheve mawon, on skinny guy, li te on carpenter, se on moun ki te konn travay e li te on nèg nwa menm jan avèk anpil nèg nwa sou planèt la. Kote l t al aprann espirityalite li, se nan ansyen Kemet. Apre sa, l te kontinye al aprann espirityalite li nan India. Se on gason ki te gen grenn nan bouda l, ki te gen de boul grenn nan bouda l menm jan avèk tout gason. E pa tout gason ki gen grenn non, gen gason ki pa gen grenn. Ko li te fè pitit, li te gen plizyè pitit, li te gen madanm, ok. Dènye kote l t ap viv, se kote nan South, kote nou rele Ewop, kote nou rele an Frans kounye a. Se la l te fè dènye vi l. Ok. Li pa t sakrifye. Pa gen sa rele Jezi te sakrifye pou pèsonn moun. Ok. Li te yon rabo. Li te yon moun ki pa t asèpte gouvènman women nan fè moun enjistis. Li pale bagay la jan l ye a. Moun k ap rele tèt yo Jwif jodi a, anpil ladan yo se yon bann kriminèl yo te ye ki te konn ap fè moun mal. Ki te konn ap bezwen anmase kòb taks nan men yo. Ki t ap gade moun anba. Eben, Jozèf, Ben Jozèf, Joshua Ben Joseph, li pa t renmen moun k ap fè moun enjistis. Se kouwè mwen menm ki toujou ap goumen pou moun k ap fè moun mal. A vle di, Joshua Ben Joseph, li te yon advocate, li te yon aktivis, li pa t renmen pou moun fè moun mal. Se pou se konsa l te ye. Li pa t okenn sakrifye. Lèfini tonton l te rele Joseph. Ok? E n ap rele Jezi, Jezi sinifi hell sous. E sa fè Ewopeyen k ap rele tèt yo Jwif, k ap rele tèt yo pèp chwazi an, yo pa janm asèpte mo Jezi an. Malgre sa, yo rele Bondye pa yo a Jewova. Ok? Yo pa t janm asèpte mo Jezi an paske yo konnen l pa t egziste. Dakò? Lè w gade Jewova, yo rele li, yo ekri li avèk yon Y. Yo pa ekri li avèk G. Pou anpil nou menm ki ignoran nan relijyon. Dakò? Sa se yon lòt parantèz mwen ouvè pou nou. FMI, entènasyonal gouvènman yo, USAID, yo toujou gon dosye sou Ayiti, se yon peyi ki pòv. Ebyen, Ayiti pa pòv, Ayiti se yon peyi ki rich, ni nan forès, ni nan agrikilti, ni nan vejetab, ni pou bèt yo k ap grandi an, ni pou tout fwi ki gen nan peyi a. Nou se yon peyi twopikal. Nou se yon peyi ki gen tout sa nou bezwen. Ayiti gen tout kalte de sòt de nouriti ke nou bezwen pou sante nou. Forès yo. E nou menm Ayisyen k ap koupe bwa ki pa respekte bwa, paske si w t ap koupe yon pye bwa, avan w koupe l, ou sipoze mande pye bwa a si w ka koupe l. E ou pa koupe yon pye bwa ki jèn, ou pou koupe yon pye bwa ki kòmanse aje. Kòm m konnen nou poko gen lòt jan pou nou fè manje, pou nou gen, pou nou prepare dife pou nou fè manje. Anpil nou menm nou toujou fè manje avèk chabon. Anpil nou menm nou toujou fè manje avèk bwa ki pa bon. Paske kounye a, Ayiti kounye a, nan tan nou ye la, nou ta sipoze gen gaz natirèl pou nou fè manje. Nou ta sipoze te ka fè manje avèk elektwonik recho, paske lakay mwen, e elektwonik recho m genyen. Men gen kote se gaz natirèl ki genyen pou moun fè manje. Nou gen tout resous sa yo an Ayiti. Ayiti gen plis gaz pase Venezuela. Ayiti gen plis lwil pase planèt la. Ayiti gen tout sòs de natirèl resous ke nou bezwen ki pou bay tèt li manje. Ayiti grès kochon ka kwit kochon. Ayiti pa bezwen èd nan men okenn entènasyonal. Men nou pa gen on lidè, nou pa t janm te gen on lidè depi lè nou retounen Ayiti nan repiblik. Depi lè nou chanje drapo peyi a. Drapo Ayiti se pa ble a wouj li ye. Drapo Ayiti pa gen okenn pye palmis nan mitan l avèk on ti bone sou tèt li. Drapo Ayiti se de moso twal spirityalite zansèt nou yo te ba nou ki nwa avèk wouj. Amoni peyi an se de lyon li ye avèk on poul nan mitan l. So, lè fini m tou, pandan m ap pale de drapo nasyonal peyi a, m tou di nou, jou drapo peyi an, se pa 18 me li ye, se 20 me li ye nan Akayè. Se pa nan lòt zòn nan peyi an, se pa 18 me, 18 me se Petyon ki te chanje 18 me, paske w konnen li t ap goumen, li te bezwen dirije pati pa l. Se li menm ki t ap goumen avèk Christophe. Ok? Se jou 18 me a, se pou Petyon ki te yon mix koulè avèk zansèt nou yo, avèk fransè. Se li menm ki te chwazi jou sa. Se sa fè w wè Ayiti tèt anba jan l ye a. Nou toujou gen yon ansestral zansèt k ap goumen jiska no jou ki pa janm fè lapè avèk lòt. Ok? Ayiti gen radium, Ayiti gen copper, Ayiti gen tera, Ayiti gen gaz natirèl, Ayiti genyen tout sa w konnen, li gen pwodui ki pou fè telefòn, li gen pwodui ki pou fè computer, li gen pwodui ki pou fè zam ka choute ale byen lwen. Ayiti gen tout sa nou bezwen. Ayiti gen ajan, Ayiti gen sa nou rele lò, Ayiti genyen, anfen, menm si w wè tè a, pèp la rete sou tè la, men se sou yon tè richès ke yo rete. E sa fè yo fè tout sa yo kapab, kounye a yo ofri nou viza pou yo fè nou kite peyi a yo menm pou yo ka al pran l pou yo kontinye richès yo. Ayiti ka bay tèt li manje. Ayiti sipoze nan soti nan mete rad pèpè sou yo. Men se pa Ayisyen ki pral fè l, se Ayisyen ki konsyans yo ki pou kòmanse fè l. Ayisyen sipoze achte sèlman manje nasyonal ki fèt sou tè la. Ayisyen aprann sipòte peyizan yo k ap fè manje, k ap pote manje nan mache yo. Menm si l chè, achte nan men yo. Sispann achte diri pouri. Sispann achte chou fatra ki soti nan Sendomeng, ki plen GMO ladan l. Mwen kreye yon videyo pou nou, pou montre nou kòman Ayiti fètil. Retounen pran wou nou, pran pikwa nou, akonpaye kouzen minis Azaka pou nou travay latè lan pou tè a ka ba nou manje. Sispann vann tè la pou nou ale nan peyi etranje. Sispann bay tè nou yo a legliz katolik. Sispann bay tè nou yo a legliz pwotestan. Sispann bay tè nou yo avèk òganizasyon k ap soti nan entènasyonal la ki di nou yo pral bati lekòl pou nou. Ayiti se yon lekòl poulaye nou genyen. Nou poko gen lekòl pa nou. Lè n ap fè lekòl pa nou avèk kourikilòm pa nou, lè sa a, n ap gen edikasyon, n ap gen moun, n ap kapab edike jèn yo k ap vini an de istwa peyi ann Ayiti, de konstitisyon peyi a ki me 1805. Ayiti gen prèske 30 konstitisyon ki pa pou Ayiti, ki pou Ewopeyen. Ann Ayiti, pa gen okenn peyi etranje, pa gen okenn etranje ki ka achte tè sou sòl sa a. Li nan konstitisyon ou, 1804. Ok? Desalin di nou kisa ki fè yon Ayisyen. Kisa ki fè yon otantik Ayisyen. Desalin di nou kisa ki pou fè yon gason, kisa ki pou fè yon fanm nan peyi Ayiti. Ale fè rechèch nou. Menm si nou pap jwenn orijinal kopi an, ok, mwen mete kopi sa yo, m toujou mete l nan Facebook. Ale vizite Vodou Revolutionary sou paj mwen an. Ale vizite l, m ap toujou mete li anba YouTube channel mwen an. Si nou jwenn channel sa, lè nou jwenn videyo sa, klike nan link lan, al aprann yon seri de bagay de peyi an. Ayiti gen myèl. Ayiti gen tout sa w konnen nou bezwen sou tè sa. Li gen akawo. Li gen tout medisen fèy plant nou yo pou nou bay tèt, pou nou trete. Nou pa gen anyen nou pa bezwen an Ayiti ki la nan peyi avèk nou. Kòmanse plante pye bwa yo pou sous dlo nou yo ka retounen. Plante pye mapou yo ki pwoteje tè la. Ok? Menm zwazo yo kouri kite nou an Ayiti. Ok? Tèlman nou dekonekte a tè a, tèlman nou dekonekte avèk bèt yo, tèlman nou dekonekte avèk natirèl sous nou. Ok? Lanmè nou yo sal. Lanmè nou yo se bann ti kay bidonvil, lè w ap gade Site Solèy, lè w ap gade Vilaj de Dye, lè w ap gade Matisan, nou lèd anpil devan lemond. On peyi ki t ap briye, on peyi ki tèlman te bèl, on peyi ki tèlman te gen tout sa nou bezwen. Kounye a nou tounen on peyi fatra, nou tounen on peyi santi. Zansèt yo pa rete kote ki sal, espri yo pa rete kote ki sal. Anpil nou menm fo manbo, fo houngan m wè k ap fè seremoni toutan an Ayiti, avèk manje pèpè, se tan nou n ap pèdi. Tan nou n ap pèdi. Paske espri yo pa manje manje enpòte. Lè fini nou pa gen fòs egregò peyi a an Ayiti ankò. Ogou feray pa la. Ok, y ap tann nou pou nou netwaye peyi an. Ok? Kouzen Zaka pa la, nou fè l tèlman fèb, nou toujou ap ofri l manje fatra, manje ki soti enpòte nan lòt peyi, nou fè enèji sa yo vin twò fèb, yo pa travay ansanm avèk nou ankò paske nou pa amoni avèk tèt nou, nou pa amoni avèk zansèt yo, nou pa amoni avèk egregò peyi a. Tout jounen nou gen yon bib nan men nou, nou pral legliz. Tout jounen n ap priye pou manje. Bib sa ap nan men nou an di nou si nou pa travay nou p ap manje, men tout jounen n ap fè jèn. Tout jounen nou gon paspò nan men nou n ap priye pou n al peyi etranje. Menm li nou pa konn li, nou bezwen al peyi etranje. Nou konnen moun sòt ka gen lavi nan peyi etranje? Kòman w ap fè l? Menm yon aplikasyon si yo ta ba w. Kounye a menm aplikasyon yo pa bay nan travay. Fò w ka al nan yon konpitè pou w kreye yon rezime pou w chèche travay. Kiyès k ap fè l pou ou? Fò w ka pale de twa mo anglè, fò w ka konprann, fò w ka tande lè yo pale avèk ou. Menm si se asyèt ou pral lave, Lè w pral lave a, se yon machin ki lave asyèt yo, se pa ou menm. Ou la pou w mete asyèt yo nan machin nan. Lè machin nan fin lave, ou la pou w retire chodyè yo, pou w retire asyèt yo, pou w mete yo kote pou w mete yo. Machin nan tou chèche l tou. E pa ou menm ki fè l. Ok? Menm map la, savon, kote pou pran savon pou mape anndan an. Chak savon, chak mak, map w ap mape a, li gen koulè pa l. Fò w ka li. Ou pa ka pran map w ap mape bathroom nan pou w al mape kitchen nan ansanm avèk li. Fò w konn ki savon pou w mete. Ok? Se pou yon piyay li ye pèp ayisyen. Pa gen piyay sou planèt sa. Se ou menm ki pou leve bay bouda w 4 kalòt pou pran reskonsablite w. M te di m ap fè videyo a 30 minit, li gentan nan 47 minit. Mesaj mwen te gen pou nou jodi a, m mete anpil PowerPoint pou nou, pou nou wè kòman fanm yo, lè fini fanm yo pran men nou, sispann mete fo cheve nan tèt nou, fo zong nan tèt nou, se mete men nou nan tè la. Manman Dantò bezwen pou nou travay. Ok, gason yo devan ap pikwa, ap sekle avèk wou yo, kounye a y ap fouye tou, ou menm ou sipoze mete grenn mayi a, grenn pitimi an, ou sipoze mete grenn pwa a nan tè a. Se konsa, se kilti nou. W ap wè m mete de twa videyo la. Mete de twa PowerPoint pou nou pou montre nou kòman fanm yo nan jaden y ap travay. Pa gen liks, pase si latè pa ba nou, nou tout ap mouri. Men latè pa pral travay pou kont li, se nou menm ki pou met men nou konekte avèk latè pou nou travay. Se mesaj sa m te gen pou nou pèp ayisyen. Ayiti pa pòv, Ayiti pa gen grangou, se nou menm ki kreye grangou sa a. Pase lè n al nan lòt peyi, nou fè tout kalte vye djòb ki genyen nan lòt peyi, menm ekonomi nou pa ka fè, pase ti kòb nou fè a, fò nou peye kay pa mwa, fò nou manje, ok? E gen nan nou ki gen fanmi an Ayiti pou nou voye èd ba yo. Sa vle di ke se tan nou n ap pèdi. Lè n an Ayiti nou pa peye kay pa mwa. Ayiti se pi bèl peyi ki te ka genyen pou nou viv, men se nou menm ki pou konn sa. Ou pa wè nou pa konn valè l, y ap fè nou tout kouri kite l, yo menm pou y al pran l nan men nou, lè fini nou pral kontinye fè restavèk yo. Pase Ayiti pa t janm te endepandan, pa t janm te gen chans, nou te, chèn nan te soti nan men nou, nan tèt nou, nan pye nou, men chèn nan pa t janm soti nan tèt nou mantalman. Men Desalin pa t gentan gen opòtinite pou l bati peyi sa a paske li pa t gentan gen plan. Apre nou gen tout tan sa n ap goumen avèk tout ewopeyen sa yo, dezan apre l pa t de gentan pou l mete peyi a sou fòs li sipoze mete l la. Ebyen, se mesaj sa m te gen pou nou pèp ayisyen. Ayiti pa pòv, Ayiti se yon peyi agrikilti, agrikòl li ye. Ayiti ka ba nou tout sa nou bezwen. Si Latibonit sèlman ka ba nou diri pou tout peyi a, e se pa nou ka jwenn diri nou vann a lòt peyi, Latibonit sèlman. E se pa Ayiti, e pa Latibonit sèlman ki bay diri. Ok? Se tout lòt peyi ki bay diri. Tout lòt peyi yo bay diri. Okay bay diri. Pwason sèlman nou gen nan lanmè nou, se kont ki pou ba nou manje, nou pa bezwen achte vye pwason Miami. Nou pa bezwen ap achte okenn fatra paske Ozetazini, òganizasyon Clinton, bòfrè l k ap vann diri avèk nou an Ayiti, Taiwan k ap vann diri avèk nou an Ayiti. Nou pa bezwen diri fatra sa yo k ap ba nou dyabèt, k ap fè nou malad. Se sa nou pa konprann nan. Nou ka bay tèt nou manje, nou se manje òganik li ye. Lè fini veye Monsanto, pa kite okenn entènasyonal pote bèt ba nou. Pa kite okenn nasyonal, okenn entènasyonal òganizasyon, misyon, legliz pote okenn plan ba nou pou nou plante nan tè sa. Tout sa yo se manje kimikal yo ye, y ap detri tè a. Y ap detri plant nou yo. Ok? Si nou mete manje sa nan tè a, tè a p ap òganik ankò. Vye kabrit, vye bèt y ap pote nan lòt peyi, sa, tout sa yo se bèt ki gen anpil, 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 yo ba yo anpil vaksen. Nou menm, nou ka prepare tèt nou. Nou ka fè sa nou sipoze fè. Pèp ayisyen, pran men nou, pran reskonsablite nou. Pase peyi sa, se pa pou vann li ye. Fò nou prepare peyi sa pou jèn yo k ap vini. Se mesaj sa m te gen pou nou, pèp ayisyen. Pase yon bon jounen. Babay. Pran men nou, pran reskonsablite nou. Ayiti pa pòv, Ayiti gen agrikilti pou l bay tout pitit li manje. Sitou, si yon lè, lè nou vle fè peyi sa, vye bidonvil yo, Site Solèy pa gen moun ki sipoze rete kote konsa. Se lanmè a sèlman, se yon kote plaj li ye. Ok? Matisan se yon kote plaj li ye. Lòt plaj nou yo andeyò, se yon kote plaj yo ye, se pa kote, se kote pou fè otèl pou touris. Ok? Avèk tout animal nou yo, tout sitadèl nou yo, pou tout peyi vin vizite kisa k Ayiti a. Men nou tèlman kokorat, nou fè peyi a tounen yon peyi kokorat. Men Ayiti p ap rete konsa. Ayiti ap soti nan sa l ye la. Tout moun pase yon bon jounen. Ok? Awochenago, Bilolo, avèk manman Dantò. Ke enèji sa, m konnen anpil Ayisyen, nou menm Ayisyen jodi a, nou bay onè sa avèk enèji sa. Lwa yo pa gen jou. Ok? Lè nou di lwa se enèji, yo pa imen. Yo pa gen jou, yo pa gen dat, yo pa gen koulè. Ok? Se sèlman enèji. Ou pa ka chanje enèji. Ok? Ou pa ka detri enèji. Li sèlman sa. Ok? M di mèsi avèk kazmik nou, zansèt nou yo, quantum, metafizik, chemistry, science, alchemy. Mwen di mèsi avèk gwo powerful enèji sa. Tè sa ki son inivèsite nou tout la pou nou aprann, mwen di ayibobo avèk nou tout, nou tout pase yon bon jounen. Bye bye.